Bonswa, bonswa, ann tande enfo. Ekran, reyalite moun nan sous matla. Bagay yo konplike. Gen yon kantite moun ki mouri. Gen yon kantite moun ki mouri nan sous matla yè. E nou pa ka bay chif paske jiskaprezan zòn nan poko aksesib. Gen moun ki kache anba kabann yo pa ka sòti, ki pè sòti, ki pa gen dlo, ki pa gen manje. E n ap mande swadizan otorite yo, tanpri souple, panse ak moun nan sous matla. Paske sitiyasyon an konplike pandan n ap pale la. Nèg yo debake. M ap gade Bògi menm ki fè videyo k ap mache, k ap taye banda, k ap taye zèl li. Jeneral Bogi. E se sa m t ap di ti jèn nan wi. Epi misye kounye a l kontredi sa m te di. Pou l ka bay gang nan, chèf gang nan plis valè ke mwen. Kounye a li met chaj la sou do l, alòske m pa t di li menm non. M di atansyon. Bon m wè si m ta wè nèg towo sa sou ekran an pou nou. M di misye, kòman lòt bon ti zanmi bay rapè a ki te di l pral jwe pou jeneral Bogi. Men misye la sou ekran lasosyete. Chèf gang sa. Mwen di peyi a, m pa gen pwoblèm a ti jèn yo non. Se Ayiti y ap viv. Ok, se sa yo pran kòm pretèks, le fè ke yo atè a, ok, chèf gang rele yo, fò yo al jwe. Men le fè ke nèg yo ta fè yon videyo, yon pwomosyon pou chèf gang nan, mwen di peyi a, men kiyès ki jeneral Bogi, men misye sou ekran la. Asasen, kriminèl, kidnapè de oran. Jeneral Bogi. Ebyen nèg sa yo debake e m pral montre n pou pouvwa nèg sa yo anba a nan kanaran, nan titanyen, sous matla. Nèg yo debake yo pete bal. Polisye blese pa bal. Nèg yo atake prizon fanm nan nan kabarè. Bagay yo trist. Bagay yo tris wi. M pral fè n tande Kisa k rive sou lanmè a? Pandan moun ap tante kite kabarè, yo ap kite sous matla pou y al pran refij yo Leyogàn, pou yo travèse sou Lagonav. Gon ti kannòt ki koule. Gen omwen 8 moun jiskaprezan ki anba dlo. M pa kwè ke yo moun sa yo jwenn yo. M ap pale avèk plizyè zanmi ki di m ke nan yon kay ta genyen 5 timoun ki mouri nan yon kay ak manman yo. Plizyè moun rapòte sa nan kabarè. M pale a plizyè moun kabarè ki di m ke TT yo poko ka konte kadav yè ke nèg yo fè, masak ke yo fè nan sous matla. Alòske se pa yon sipriz. Byen avan nèg yo atake, yo anonse sa. Yo anonse sa, yo anonse yo pral frape. E de fèt yo frape. Se pa kòm se yon bagay yo annik parèt, yon bagay yo siprann moun yo non. Yo anonse yo pral frape. La sosyete, pou konbyen tan nou la? Mwen konstate jodi an, jan nou di l a plizyè repriz isi a nan emisyon sa. Si pèp ayisyen pa kale je l pou wete Ariel sou pouvwa le ou la fason, se yo k ap wè l. Si la polis nasyonal d'Ayiti, les fos armées d'Ayiti, le pèp ayisyen, la popilasyon ayisyèn, si tout sitwayen nan peyi a pa fon feso pou yo aranje yo, pou yo chavire Ariel sou pouvwa sat la, pou de sitwayen onèt, kredib, menm si pa a 100 pou 100, men plis ou mwen akseptab, pou pran rèn peyi sa, pou mennen l o bon pò, se nou k ap wè l. Se nou k ap wè l. Paske sa m ap gade la a, se pa kesyon lapolis. Se pa kesyon lame. Se Ariel ki pwoblèm nan. Ou wè la m di l, yon nèg t ap di w se Jovenel ki vòlè an, ou wè la se Ariel. Ou konn poukisa m di sa, m pral eksplike poukisa. Kisa, bon, ann pran egzanp, la nan Laboul. M pral vin sou ti makak talè wi, rete branche. La nan Laboul, kisa k gen la Laboul, lapolis pa ka elimine gang sa a Laboul. Toto gen gang pa l, ti makak ak ekip pa l yo ap frape anlè a nan Laboul. Kisa lapolis genyen li pa de elimine l? Bon, ann kite sa toujou. Eske n panse an reyalite se mwayen lapolis pa genyen pou l elimine gang ki Tòsèl la, gang Vitelòm nan? Eske daprè nou lasosyete, se mwayen lapolis pa genyen pou l trake kriminèl sa yo? E pa vre. E pa vre. Si w wè, si w wè yon nèg di w sa, di l, di l TT, di l se manti. On dizèn swat ka debake lòt bò al met tout nèg an dewout. Ou konn sa k pase? Paske desizyon an pa depann de lapolis. Desizyon pou trake bandi yo se desizyon politik li ye. Paske majorite kote t gen gang yo, se politik ki bay yo. Nèg la pral nan eleksyon, gon nèg la, jeneral Bogi, son ti sòlda l te ye. Epi l rele l, li di w monchè pa enkyete w la, ou wè la, ou wè w gon 9 milimèt, m pral ba w yon galil. Paske wout mèt zòn nan la, donk jere blòk ou. Jere blòk ou. Jere blòk ou. Epi grenn galil sa l bay la, epi l kòmanse fè pitit. Avèk galil sa l vin tou towo gwonde nan blòk lan. Kounye a l ap tiye polisye pou l pran lòt zam. L ap tiye ajan sekirite pou l pran lòt zam. L ap atake lòt gwoup pou l ka gen lòt zam. Kounye a l ranfòse baz li. M ap gade kantite zam e ekip Kilibòy genyen nan Gran Ravin k ap frape. Se yon grenn zam wi yo te genyen o depa. Epi kounye a zam nan ap kontinye ap fè pitit. Y ap tiye lòt sòlda nan lòt ekip. Epi y ap ranfòse. Y ap tiye polisye, y ap ranfòse. Yo anvayi komisarya, yo ranfòse. Jiskaske yo vin gen yon kantite materyèl. Se pa paske lapolis pa kapab. Se paske pa gen volonte politik pou trake sa k gen la. Klè sou sa, hein? Pa gen volonte politik pou trake sa k gen la. E toutotan pa gen volonte politik, lapolis ap toujou parèt an feblès fas ak pwisans nèg ak zam yo. M pral montre yon bagay rapid. Gade avè m sou ekran la sosyete. Lapolis debake yè sou Kanaran, sou blòk Lafito. Paske nèg yo pran zòn nan pou yo atè a. Vin gade avè m sou ekran m pral montre w yon bagay. M pral montre w a ki nivo nèg sa yo parèt pwisan e y ap kòmande. E sa fè m panse ke lapolis pa ka mennen operasyon sa yo san dwòn. E fòk yo gen resous imèn e materyèl. Pandan lapolis debake, CBQ, lòt inite, etc. Pote ranfò paske sitiyasyon konplike nan sous matla, nan zòn Lafito. Nèg yo bloke wout lan. M pral montre w sa k pase la. Bon, bon, bon m lage bagay sa pou n ka wè sa k pase. Gade byen. La se nan kafou pou rantre zòn Lafito. Nèg yo pran 2 kamyon yo bloke lari a. Lapolis debake ak materyèl sa a. E si materyèl sa a pa anfòm, nèg yo mete l KO. Lapolis al tante debloke. Gade pou wè. Gade pou wè sa nèg yo ap fè lasosyete pandan lapolis ap tante debloke lari an. Nèg yo anvayi materyèl la ak koktèl molotòv. Dife k ap vini sou materyèl la. Nèg yo ap voye, e si w gade nan kay sa w ap gade la a, w ap wè ti kokorat sal yo k ap kouri dèyè kay lan Hein, aprè ou fin voye dife, ou pral gade yo k ap kouri. Èske se pa moman ideyal? M pa ka konprann. Pon materyèl la, mezanmi, kote cha a k pozisyone? Paske si nèg yo gen dwòn, yo ta sipoze wè ti nèg sa yo la a, nan kay sa, nan lakou sa a, epi vide bagay sou yo. Pa ka gen inosan nan espas sa a, monchè. Se kòmsi si materyèl la la, l ap pouse kamyon yo pou debloke. Poukisa cha a, li pa pozisyone l pou l jere yo, men yo la, gade yo pou wè, men kouri yo la pou wè, men yo. Gade yo pou wè k ap kouri nan lakou sa la nan espas lan. La sosyete kote. Gon reyalite ke n bezwen konprann. Gen de bagay m pral moutre w nan videyo sa. Ayiti son peyi aktyèlman la ki vrèman n ap konstate yon echèk ekonomik sitou nan peyi a. Pa gen lajan. Paske klas mwayèn nan yo depatchal. Tande wi. Klas mwayèn nan yo depatchal nèt. Anpil ti jèn k ap fè ti efò te konn fè ti kòb yo nan peyi a. Yo kounye a yo tout oblije kite. Genyen k al evolye an Repiblik Dominikèn. Genyen menm ki lage kò yo Brezil. Gen anpil la jwenn chans yo nan Biden. Kidonk, yo ap kontinye pati kite peyi a. Ann gade 2 kamyon sa yo wè sa k pase. Le fè ke ou, premye bagay nèg yo fè, lè yo pran yon kamyon yo kwaze l, yo pati ak kle a. Si chofè a yo pa fè l anyen, yo di chofè a desann, epi yo etenn motè a, yo pran kle a yo pati ak li. Pafwa yo konn pran kamyon an, epi yo plat kawoutchou l. Ou konn konbyen yon grenn kawoutchou vann? Se byen chè yon grenn kawoutchou kamyon vann wi. Pa menm kamyon non, nenpòt yon senp grenn kawoutchou vwati yo, se byen chè l vann wi. E koute, lè materyèl la al debloke lari a, sa l fè? Piske l pa gen kle nan men l, e l pa ka desann non plis, li pa ka jwenn chofè, e fòk li debloke wout la. Gade pou wè reyaksyon l. Li foure pèl lan, li pouse kamyon an. Lè kamyon an tonbe, sa w wè k pase? Kamyon sa, li tonbe, petèt li gen machandiz ladan l, m pa konnen, gade pou wè, ou wè l pouse l, epi kamyon an pral tonbe. Biw! Lè l tonbe, w ap remake bwat la li ouvè. Ou wè? Biw! Sa di bò sa tou depatcha nèt. Konbyen kòb yon kamyon vann? Haiti Libre 1804, konbyen wi? Sa di, sa di premye bagay pou gade wi. Lè materyèl la pouse kamyon an, kamyon sa li tonbe. E le fè ke l tonbe, sa di kamyon an kraze, nan bò sa kraze. Sa di retwovizè, vit, etc. Tout bagay bò kamyon an kraze, e la l ap andomaje kamyon an. Konbyen kòb? Eske Ayiti pwodui kamyon? Ou ka imajine. Dezyèm kamyon an, li pa tonbe plat, men li kraze tou menm jan an, paske se nòmal, paske yo ap debloke wout lan, se apèl la yo pouse l, gade pou wè, li pouse l, li mete l sou kote, e l kore nan lòt lan, w ap remake ke lè l fè kout pèl lan anlè, tèt anlè a ouvri. E nèg yo kontinye ap voye dife sou materyèl la. E apre sa yo kouri. Ah yo tris hein. La sosyete, pou konbyen tan nou la hein? Bon men, m toujou ap reflechi, m ap di tèt mwen, pou konbyen tan nou la? Kisa n ka fè pou n sòti la? Mwen di l jodi a. Ariel Henry, misye reprezante yon danje pou peyi a. Paske li pa nòmal pou Ariel Henry la kòm prezidan premye minis. Pou gen tout kalite deblozay sa nan peyi a. Ensekirite pasi pala. Ariel Henry kote l rete a, se vwazen gang yo li anlè a. Vwazen Vitelòm. Baz Vitelòm. Vitelòm di w se pouvwa l. Kisa w wè t fè? Kòmsi menm kote Ariel rete, misye pa ka aranje l pou la tout nan do akademi. M pa di w Vitelòm ap fete la avan yè nan do akademi. Gwo djaz, Vitelòm wi. Gwo mizik wololoy! Menm polisye ap danse. Menm polisye ap danse mizik Vitelòm lakay li k ap fete anivèsè l. Se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa, ban m di w yon ti bagay. Mwen menm gen gen moun ki pa konprann Ayiti a. Ayiti a plis ke difisil. E Pierre Richard Midy, Ayiti plis ke difisil e konplike. Merci à toi Sandra Lazulme. Ekoute, nan do kay Ariel Henry, nan do akademi polis lan, pou nèg ak zam ap fè tout deblozay sa a, la sosyete, epi pou anyen pa fèt. Mesye, gen kèk polisye m pale avè, nèg yo prèske kriye wi. Gen kèk polisye m pale avè, nèg yo prèske kriye wi. Gade yon koze mesye. Gen kèk polisye m pale avè yo di m yo prèske kriye. Gen yon jou na konprann. Gen yon jou na konprann. Sa vle di ke la sosyete, kisa n ap fè? N ap kontinye kanpe gade. N ap konstate dega. Chak jou t pase bagay yo vin pi konplike. Epi tout moun fè silans, yo rete la, yo ap swiv, ou konprann, petèt Bondye bon, sa va chanje. Nou pa ka fè sa la sosyete. Dayè nou pa ka, jodi a pa gen, pa gen ankenn kesyon espwa ke nou ka pale pou Ayiti. Se aranje nou, pran responsabilite n. Paske sa k ap pase Ayiti la, li revòltan. Pa gen ankenn Ayisyen, kèlkeswa kote y ap evolye, pou yo santi yo konfòtab nan sa k ap pase Ayiti a. E sa k fè m pa konprann. Lè m wè yon nèg Etazini, Kanada, an Frans, epi l ap ankouraje bandi an Ayiti. An verite pou mwen Izo pa anyen. Se nèg sa k pi gwo kriminèl. Paske premye bagay nèg la genyen li menm li nan yon peyi kote moun ap viv. Sa di li nan yon peyi l ap bwè bon dlo glase san pwoblèm. Li nan yon peyi l ka jwenn swen sante. Li nan yon peyi l ka woule machin. Li nan peyi l ka jwenn kredi san twòp pwoblèm. Alòske li chita sou lòrye li epi l ap voye bal, l ap voye zam an Ayiti, l ap pwomote chèf gang an Ayiti. Alòske pa manman l an Ayiti wi. Vagabon manman l Ayiti wi. Li gen frè l, sè l nan peyi a wi. Epi li menm li chita Kanada, li chita Etazini, li chita an Frans, l ap pwomote bandi. Tande byen, Lenstèk Ayiti. Kidonk, pi gwo kriminèl la e pa Izo l ye non. E pa Ti Lapli l ye, e pa Bougwa, e pa Lanmò 100 jou non. Se vagabon sa ki Etazini li menm k ap byen pase. Se li ki Kanada k ap byen mennen, ki an Frans k ap byen pase. Epi l chita, l ap ankouraje sa an Ayiti. Se yo t pi gwo asasen an. Ebyen la sosyete ekoute. Donk sa a se te la fito. E si pat prezans ti cha a ki parèt, nou pa konn sa t te ka rive materyèl sa a tèlman yo t ap voye dife sou li. La sosyete ekoute. Pandan moun yo nan kouri, anpil al pran direksyon lanmè pou yo, pou wè si yo ta sove tèt yo. Malerezman, se kouri pou lapli, al tonbe nan larivyè, e se egzakteman sa k pase. Te gen yon ti kannòt ki te gen petèt yon kenzèn moun sou li ki koule, e ta gen omwen 8 moun ki pèdi lavi yo. Se grav. Te genyen plizyè medya an liy ki te pale avèk kèk moun. Gen moun ki te gen pwòch yo nan ti kannòt sa a. E pami yo Authentic Media, mèsi paske m te ap gade videyo sa, yon zanmi te tag mwen anba l. M ap fè n tande yon dam a yon mesye t ap eksplike sitiyasyon an, ki sa k pase sou lanmè a. Ou menm ki se Ayisyen k ap viv andeyò Ayiti, menm jan ak mwen, ki pran responsabilite m au péril de ma vie pou m denonse deriv nan peyi sa a, pran yon ti tan pou reflechi. Ann tande.